enfòme nou ti kal enfòmasyon sa daprè sa mwen menm mwen fè rechèch ke mwen retwouve pou nou menm Ayisyen ki bezwen opòtinite pou sòti Ayiti pou antre Brezil, pou antre, sòti Brezil pou antre Ayiti nòmalman tankou vòl komèsyal. Ebyen, daprè ti kominikasyon ke nou fè jodi an la nan federal, ebyen, nou vin retwouve nou nan sa k ap pase nan peyi Dayiti an. Ebyen, rezon ki koz pa kapab gen posiblite pou gen vòl ki sòti Ayiti, vini Brezil, pou soti Brezil pou ale Ayiti, ebyen rete la, nou pral enfòme w, nou pral ba w ti kal enfòmasyon daprè sa menm nou menm nou eseye antre nan konklizyon avèk 2 ajan otorize nan k ap travay nan federal nan Americana ki sitiye l sou Piracicaba. Ebyen, jodi an, nou te fè deplasman an, ebyen, jodi a nou vini a yon bon rezilta pou nou pral fè w konnen ki rezon an. Rete la, abòne, pataje, like, epi n ap vini ak rezon ki koz nou pa kapab gen vòl ann Ayiti. M ap mande 4 bagay ansanm avèk gouvènman Ariel Henry a. Ban nou yon estabilite 50 pousan politik anndan peyi Dayiti. E si ki se premye bagay. Dezyèm bagay n ap mande a gouvènman Ariel Henry a, ban nou yon opòtinite 50 pousan sekirite anndan peyi a. Epi vòl komèsyal sa yo ki koz ke Ayisyen k ap viv Brezil pa ka rantre nan peyi Dayiti a, li pa soti nan pwoblèm difikilte peyi Brezil nòmalman daprè tout moun ta vle konprann li an, men li soti sou pa bò kote Ayiti. E twazyèm bagay ke nou menm gouvènman peyi Dayiti nou sipoze fè, fò n toujou gen yon sistèm an plas otorize pou n kapab verifye kisa pasaje yo ap pote nan malèt yo e kisa e ki dokiman ki pwouve yo y ap kapab antre nan peyi sa, ki dokiman ki legal. Ajan otorize pa federal la, li fè konnen, premyeman, nou pa gen estabilite politik, dezyèmman, nou pa gen estabilite sekirite, menm 50 pousan anndan peyi a, e twazyèmman, e gouvènman ayisyen an pa pran sa an chay pou verifikasyon dokiman moun sa yo ap vwayaje e kisa moun sa yo ap transpòte nan lòt peyi, yo pa gen yon sistèm ki kapab apwouve ki koz jij bloke tout vòl komèsyal ki pou soti Brezil antre ann Ayiti e ki pou soti Ayiti pou antre ann Ayiti, paske dèfwa anpil Ayisyen vwayaje avèk yon pakèt bagay san ke yo pa rann kont. Sa vle di se son de bagay pou gouvènman ayisyen an gen yon sistèm otorize ki kapab detekte tout vye bagay, pa egzanp, pwodui alimantè ke Ayisyen ap eseye transpòte pou ale Brezil, pou ale Ayiti yo, fòk gen, kapab gen yon echanj ki fèt nan bagay sa yo pou kapab vòl kapab reprann. E yo pa di non, pa gen posiblite pou vòl reprann, vòl kapab reprann, men se estabilite gouvènman e gouvènman ayisyen an ki pou chèche jwenn yon antant avèk gouvènman Brezil la. E nòmalman, se pa yo menm ki bloke vòl la, men se peyi Dayiti nòmal ki bloke pasaj de komèsyal pou popilasyon ayisyen kapab vwayaje alèz, otorize, soti Brezil ale Ayiti, soti Ayiti pou ale Brezil. Dakò, mèsi, mwen swete ke tout moun konprann ti videyo sa, pataje l pou l kapab jwenn avèk gouvènman peyi Dayiti ki se Ariel Henry pou l te kapab fè nou jwenn maksimòm de 4 opòtinite sa yo, estabilite politik, sistèm an plas pou jèn ayisyen k ap vwayaje yo, avèk sekirite menm a 50 pousan, epi nou gen sa yo rele valorizasyon de jèn ki kite peyi avèk yon objektif ki pèmèt yo kite peyi a akoz peyi nou kapab pa bon pou nou kapab jwenn yon lavi miyò. Opòtinite sa yo ke nou menm nou bezwen, se rezon sa ki koz nou la jodi a nan peyi Brezil e nou pa ka retounen lakay nou, nou bezwen kreye sistèm de liy avyon an plas pou Ayisyen k ap viv Brezil, aletranje, kèlkeswa kote l ye, pou l kapab vwayaje antre nan peyi Dayiti nòmalman. Mèsi, a la pwochèn fwa, ou sou chèn Réalité HD Production, ki se PDT. Abòne, pataje, like paj la. M panse ke yon lòt fwa n ap jwenn yon videyo ki plis konfòtab paske mwen anpresman nan moman n ap pale a, nou pa kapab rive pi.